Men se pa misyon m te ba w fè w ap fè menm. Lè misye la, lè misye la pou nou. Se pa misyon sa m te ba w fè non, G. Sa misyon sa w te ban m fè, kòb mwen an, rès kòb mwen an pa nan men w tou. Pa manyen, ki pòte w fè la w ap pran baz li? Pa fè erè sa menm. Wè depi nan baz la, depi nan baz la nan sekirite m ye la. Retire tete w nan tèt mwen menm. Depi la se zòd mwen ye la. Kòb mwen nan men w w ap pran pòz w ap bay presyon avè zam. Kòb ou pran nan men w. Manevre zam epi. Mesye. Kòb ou pran la. E sa w deside fè avè misye? Ban m rès kòb mwen an mwen menm m ap elimine misye deja. Misye, ou wè misye deja nan men m. Ban m kòb mwen an, epi w fè li. Jan m te fè l deja, epi m ap fè rès la. Kòm m wè w sou travay, m ap fè rès la. Ebyen m p ap rete nan misye paske biznisman pa ret kanpe pèdi tan. Sèl konn baz la tout. Kòman se pa kay ou konnen m. Lajan m deyò wi. Byen byen kontre. Pase wè misyon an nan. Ou pou al pran yon misyon, ou mawon men. Se verifikasyon de misyon. Wè la sa m pral savon nou la Leti. Sa m ap di w la Leti. Ou wè w ap pale la e dan m ap griyen, ki kòb ou te peye m? Lanmou ka peye tout sa m mande? Kaka Leti ap pale chet menn, wè Leti menn. Chet. Gad bat mal sa menn Leti, l ap tou elimine w la. Epi wè ou dwe l mande. Met poze w. Wè malfektè w la m ap tiye w ansanm avè l. Chet. Ou kilè sot rale? Lè w ap rale fò w pa rale twòp non. Fò w jere may ou. Chet mesye, chet. Wè lane sa, akote jodi a m pap janm mache san zam ankò Leti. Wè la, m tap tanke fò w kite frekan yon fwa la Leti. Si w gen frekan w ap konsa avè m. Yo! Sa Leti. Chet, gade Leti, gade Leti. Ok. Leti. Kiyès ou frape la? Mwen menm wi. E ou m frape? Talè m pa t mete ti linèt la ou pa t wè kiyès? Mwen menm wi Ledi. M poko wè kiyès non. Oh! Mwen menm wi Ledi. Mwen menm ki ka fè w wè koulè son kounye a wi. Ou menm m frape a? Mèt di mèsi Bondye ou chwazi m nan bèl lè wi. M pa chwazi fè san. M pa chwazi fè mò menm. Jodi a la wè la. Negrèt sa pou Ledi. Ou mèt ale. Wè la. Ou souri sou yo. Ou souri pou Ledi. Shit mesye, li a pase l frape men. M pa wè kiyès li frape la non mesye. Shit, ann pale serye vre men. E relasyon m ak manzè a menm? Kwè manzè ta kite m vre? Dayè gad yon ti nèg m byen fre men, m byen abiye, yon nèg sal konsa mesye. Manzè la avè l menm. Wè manzè. Zafè vye relasyon men map fout elimine manzè pa okipe l wè la yon fwa m pral fè l pa okipe l wè jounen map pati la m pa elimine manzè e zam mwen m te fon erè m pat mache ak zam mwen wè sa map di w la shit man yo banm lage pye m paske lè di m pap mache dèyè l paske m ka fè. Oh bonswa madam. Bonswa. Kòman ou ye cheri? Anfòm e ou menm? Ou byen, mwen pa pi mal non. Nou pa wè non, sak regle menm? Nou la, nou poze nou. Kòman moun yo ye? Tout bagay anfòm. Ou bèl wi madam, sa w gon bèl konsa w joli konsa. Pa wè m sak fè sa non. Hey, tèt chaje, bagay cho. Apre sa di m nan. E pitit fi w la, kòman l ye? Jenny la, li la, la fè m pale wi pitit. Si ou wè ti patnè lèd la ki ret anba a. Jenny pa wont, li pa krent, li vin reprezante mwen, li di oh se li mennaj li, li vin reprezante mwen kòm mennaj. Mwen te sezi, m pa jwenn yon mo pou m di non. Ebyen ok, m pral lakay ou, na gentan pale, yo bay kote moun m pral desann. Ebyen ok cheri, m ap tann ou, ni mwen menm tou wi, se yon bagay m t ap achte la, ou wè men kòb la nan men m, ou bay mwen achte, m tèlman prese, m ap tann ou pou nou ka pale. Ebyen ok, dakò. Adje mesye oo, gade yon lavi dwòl wi mesye. Ou wè moun kap fè pitit fi, ou gen pou manyen sa ou pat dwe te manyen avè nou. Pitit fi mesye kou mèt pou pitit fi ou mèt ap pale, li pap tande w se sa li vle se li li fè. Pito m te gen yon pitit gason pito. Paske pitit fi fè bouch a moun pale anpil ou pa ka sipòte. Lè a fò pale. C'est qui? Bonswa. Bonswa, konpè. Kòman w ye? Nou byen, nou anfòm, e ou menm sa w regle? M pa twò pi mal, nou byen wi Milène. Nou pa wè menm nan. Nou pa wè menm. Nou la, n ap swiv, n ap lite, n ap gade sa w pran, w konnen. Ok, m pèdi kontak ou. Wi, telefòn te genyen WhatsApp la te vin dezenstale, m te kay m te ret ladan, m te vin kite, m te vin sòti, kounya se la m rete kounya. Ah ok, enfòmasyon m mande li ki fè m jwenn kay la. E ki mi ap vin enfòmasyon de mwen? Nan mande yo mande mande epi yo di m men kote Milène rete. Ah ok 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 dakò sa enpòtan wi. Anben chita non konpè. An pasan m felisite w men w kite kote w te rete a, ou jwenn yon bèl kay ki byen plase, ki gen bèl bote menm jan ansanm avè w. Antanke m se Freddy se bon zanmi, li renmen ansanm avè Jenny, m wè Jenny, m ap mande pou Freddy, li di m li pa konnen. E m deja konnen se la pou l vini. Ki Freddy sa wap pale m la? Yon Freddy m pa ka tande pale de li. Menm gwo pitit fi mwen la Freddy pran pitit fi a, li fè sa li vle avèl, li pran tèt pitit fi mwen an, li pitit fi mwen an se sèl de li li vle pale, li pa vle tande lòt de mwen sèl Freddy, yon Freddy pa vle manje, pa vle anyen. Mwen Freddy sa li m pa ka tande pale de li non. An ou pa wè Freddy, Freddy pa lakay mwen non, m pa konnen anyen de Freddy. Aprè sa de jodi pa vin mande m pou li ankò. Bon, ou pa bezwen panse l konsa komè. Ou konnen pitit fi kijan pitit fi ye. Depi se yon moun li renmen, li ta pito ba w pwazon menm ki renmen avè moun nan, ou konn kijan pitit fi ye. Non, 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 konpè. Pinga w pale m de Fredi sa menm. Pinga w pale m de li menm. M pa renmen Fredi sa pou pitit fi mwen an menm. Pitit mwen an, mwen, pitit pitan m nan poko gen laj pou avè Fredi sa. Fredi sa m pa renmen fòm tèt li, se fòm tèt li m pa renmen konpè, e pa fòt mwen. Se vre ke w pa ka chwazi pou timoun nan men m pa renmen fòm tèt li, e mwen k manman l m pa fè anpil mizè ansanm avè li, lè m pale li se pou l tande mwen. Ebyen komè ebyen m pa rete non. M a pral pase kote zanmi l lan pou m ka wè si kote zanmi l lan pase depi lòtrejou m pa wè l fò m mennen ankèt jodi a fò m wè l. Ok konpè. Degaje w. Se sa w pa bezwen ban m nouvèl non paske ti gason m pa bezwen de pale de li non. Ebyen komè ou konn yon bagay de li si w di m pa bezwen ba w nouvèl. Wi ok dakò. N ap kanpe sou sa paske se pou Freddy te vin mande m di m pa konn anyen de Freddy a mwen pa konn anyen de li. Dakò? Konpè w mèt ale n a pale ankò. Ebyen ok kòmè. Ok. Mesye ooh adje. Kote konpè m soti avè afè bay Fredi sa bon Fredi m pa ka tande pale de li nan zòrèy mwen li vin mande m pou li la. Kote li soti avè Fredi sa. Ou kwè se pa nan bouch mwen li vin pran pyèj pote ale. Antouka, m ap swiv pou m wè. Kòm m di m gay pou pale m de Fredi ankò m pa t ap mande yon lòt fwa ankò pou m mande m de Fredi. Genlè komè, Milène konplis nan sa k pase a wi. Antouka, m ap mennen ankèt, fò m jwenn sa k pase a kanmenm. Antouka, pa gen sekrè k kache k pa devwale. Cheri kòman ou byen? Sa w fè, sa w regle w anfòm? Adje pitan, m renmen w wi pitan. Ou wè se sèl ou menm m gen cheri. Sèl ou m gen, m ap priye Bondye pou w grandi lè w fin gran, lè m pale w pou w tande, pou w konprann mwen tande. Sa m di w pou w fè se li pou w fè tande. Pou w konn manman, se manman k pase mizè ak pitit, se pa vre? Wi. Ok dakò cheri. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Paske sa manman m te fè a m pa t renmen l. Oh. M panse ke daprè sa manman w te fè la, m panse ke w pa t ap chèche konn kote m ye ankò. Non. M te jis kite l ap kalme. Anvan m te chache jwenn ou, pou bagay yo pa t pi grav. Ebyen, gras Bondye m la. Ok. So e pa pou tout sa m vini la non. M vini la pou m mande eskiz pou sa manman m te fè a. So dezole, se pa t fòt mwen. Mande m eskiz. Wi. Bon, ou pa t fè m anyen, m pa kwè ou te ka vin mande m eskiz pou yon bagay ke ou pa fè m. Men se manman m ki te fò, li sa l te fè a pa t bon, li pa t bon reyaji. Non sa, se ke se mwen menm ki te chèche manman w. Si m pa t al lakay li, sa pa t ap janm rive. Si toutfwa ke ou renmen m, m renmen w, n ap jere sa a nou de. Ou menm non, nou pa ka jere a nou de fòk ou vin pran m, paske se yon bagay mal pase. Men daprè sa k pase la, ou panse ke m ap tounen lakay manman w ankò? M ka konprann ou p ap tounen, men sa pa vle di ou pèdi yon batay, sa vle di ou pèdi gè a pou sa. Non, si toutfwa ke ou renmen m toutbon ak tout kè w, w ap chèche wè paran m. Si paran m pa dakò, n ap fè afè nou a nou de. Dayè se pa yo menm ki renmen, se nou menm k ap jere afè nou. Ok, pa gen pwoblèm, men èske w aksepte eskiz la? E wè, se pou eskiz la, m p ap janm aksepte eskiz paske ou pa t fè m anyen. Eskiz m te aksepte se paske se manman w ki te vin mande m eskiz. Men se manman m ki fè l, manman m p ap janm vin mande eskiz, bon dayè e pa fòt mwen. Kòman w panse wè l vin mande eskiz, se tout dwa pou m mande eskiz pou li. Men kòm ou di m padone w, m padone w. Ok, mèsi. Aprè sa, kòman w te pase jou ou? Pa t mal, e ou? Anfòm. Sèl bagay ki te ka plis domine m, paske lè m pa t tande w, m te mal alèz.